pandan antanke minis de lanviwònman, se premye fwa m mete yon pyebwa nan tè. Pa nan vi men, paske m plante pyebwa anpil kote, e m kab voye nou al gade wotè pyebwa ke m plante deja, depi pase plis 15 an nan peyi an. Men la, antanke minis anviwònman, se yon plezi pou mwen, pou nou vin klotire kanpay plante pyebwa sa a, ki te vize mete an tè 1 400 000 plantil. Se jodi an ke l ap fini, ki kòmanse depi ke nou te rantre nan ministè lan. Nou te pase kòm konsiy de tout pyebwa ki genyen nan pepinyè nan peyi an ki pou Leta, ki posib, menm sa pou nou achte tou, se mete yo an tè pou nou kapab pwofite de sezon plizoumwen lapui an avèk imidite ki genyen an, pou nou kab bay pyebwa sa yo lavi. Paske anpil kote nan dyagnostik rapid ke nou te fè lè nou rive nan ministè lan, nou te wè ke gen de kote ki gen pyebwa k ap mouri nan pepinyè. On peyi ki bezwen pyebwa pou sove lavi, pou konsève byen nou avèk vi nou, nou pa kab kite pyebwa ap mouri nan pepinyè. Se sa k fè ke nou te bay lòd plante tout sa k genyen nan pepinyè. E jodi an, malgre ke te gen siklòn nan ki t ap pase, ekip sa a, ministè anviwònman ki sou teren an, nou te di yo kontinye fè travay sa a. E yo te kontinye fè l. Jodi an, nou pa t la lè l t ap lanse an, men nou vini pou nou klotire kanpay lan. Bon, mwen se santiman ke lavi kapab boujonnen nan peyi a. E nou espere ke nan 3 zan, lè nou retounen bò isit lan, se p ap mòn do kale sa ke n ap wè. N ap kapab jwenn kote ki gen vrèman frechè pou nou kapab poze nou. Zòn sa a l ap kapab yon zòn k ap pèmèt ke dlo pwodui, olye ke se ravin l ap pwodui, e se sous ke l ap kapab pwodui. E chak ti plant sa yo, se sa ke yo reprezante pou nou. E fòk nou di ke se pa pa yon aza ke nou santi ke nou satisfè de kesyon 5 E an, piske se yon bagay ke nou te patisipe ladan l nan elaborasyon vizyon sa a. Tout ekip pouvwa, paske se pa le 6 out ke m te devni minis lan ke m kòmanse ap travay avèk prezidan Martelly. Depi pandan kanpay lan, nou te ansanm, nou te nan lekti, analiz de sitiyasyon peyi an e kòman pou nou aji, pou nou transfòme peyi an. Nou panse ke gon lòt dimansyon, ekip la ap pran vitès de kwazyè li e n ap bay rezilta. Nou kòmanse fè pèp lan santi ke se pou li n ap travay. Jan nou di an, fòk pèp la jwenn e tout moun ap travay pou pèp la e pou sèlman pèp la. De 2 a 3 000 mèt kare de dechaj sovaj. E se te youn nan premye pwoblèm ke moun yo te poze avèk nou. Nou te di, bon, oke, tousuit n ap kòmanse. E se konsa nou mobilize ansanm òganizasyon de baz ki nan zòn nan, SMCRS, e ekip ministè anviwònman. E depi yè maten nou derape, nou kòmanse ap retire fatra. Fòk nou di ke nou gen anviwon 18 machin fatra ke nou gentan retire. Bon, la nou estime ke rete prè de mwatye travay la ki gen pou fèt, k ap kontinye aprè midi an e demen maten. E apati de madi, nou pral kòmanse travay landscape lan. Nou gen plant ki kòmanse vini deja, kote ke nou pral mete des haies de bambou avèk lòt plant, e nou pral transfòme zòn sa ki te yon dechaj an yon espas rekreyatif, pou l kapab yon imaj de kòman nou vle konkretize gran E sa a, ki se E environnement du président Martelly. Nou wè ke gen fatra toujou. Nou retire plis pase 18 kamyon fatra. Nou, n ap kontinye aprè midi an. N ap kontinye demen e madi. N ap di tou senpleman moun nan jalouzi, poze. Gouvènman an pa gen ankenn mezi ki ale alankont de enterè pèp li ke l ap pran. Okontrè, gouvènman an gen yon grenn bagay ke l ap fè, se bay pèp la sèvis, e prezans nou nan Jalouzi jodi a, se sèvis sa a. Menm jan ke machin pou SMCRS ap pase nan lòt kote retire fatra a, se konsa ke jodi a, nan sousi de bay pèp la sèvis, nou nan Jalouzi, n ap ba l sèvis, nou kòmanse ap retire fatra e nou pral montre l ke kesyon Jalouzi an, se pa yon pwojè ke l ye, se tout yon pwogram de transfòmasyon de katye, de bidonvil yo, de katye prekè yo, ke gouvènman an lanse jounen jodi a. Sa a, se yon senbòl ke l ye tou senpleman, de sèvis sa a ke n ap pote vini. N ap vini pou nou ba yo sèvis nan dlo, n ap vini pou nou ba yo lòt tip de sèvis. Wè tèt kay sa yo ke n ap gade la a, ki defigire bidonvil lan, nou pral transfòme yo an dè twa vè. E se konsa, lè w pral kanpe anba, w ap gade Jalouzi, se p ap yon move tablo ke l ap ye devan w. Lè w kanpe anwo, w ap gade Jalouzi, l p ap yon move tablo nan je w. M kapab di depi lò zòn sa abite, ebyen, pozisyon sa li te toujou konsidere kòm yon lye kote yo jete fatra. M ap felisite, konprann, prezidan de la Repiblik ki se mesye Michel Martelly ki te pran inisyativ sa avèk minis anviwònman mesye Hilaire ki li menm te wè nan vrèman ki te pran mesye Hilaire pli patikilyèman ki pran pye l, li vin vizite zòn nan, e efektivman, aprè l te fin vizite l, li rann travay sa a yon reyisit. Merci, madame. Monsieur le Président, messieurs les représentants du corps diplomatique, mesdames les épouses des représentants du corps diplomatique, la presse, moun nan Matisan. E mwen vin la maten an, franchman mwen emu, paske m te gen chans travay nan pak sa a, pa sèlman travay, lè m te etidyan École Normale Supérieure, m te konn vin fè pratik botanik anndan pak lan, lè sa l potko anvayi. E pa la swit mwen te gen chans fè envantè botanik bò isit lan pou konte tout pye bwa, plant ki gen bò isit lan. Bravo pou Michel Pierre-Louis. Depi nou rive nan ministè anviwònman, avèk manda prezidan an e premye minis lan, li di nou ke mòn Lopital, paske kote nou ye la a, nou anba Matisan, nou anba pye mòn nan, e fok al gon plan damenajman ki prepare pou tout zòn nan, e nou kapab di ke nan refleksyon ke n ap fè nan fason pou nou ateri vizyon ke prezidan an genyen pou gran E ki se anviwònman an, eksperyans fokal, travay fokal nan Matisan, se youn nan fil ki ap mennen ide ban nou pou nou konn kòman n ap apwoche bagay lan. Fokal reyisi kenbe espas sa a, li fè wè ke nan respè libète endividyèl, nan kominikasyon, nan travay men nan men, kòman nan yon katye ke yo rele popilè, kote ke moun te kapab kwè gen anpil pwoblèm, ke gon seri de bagay ki posib. E se egzanp pwoksimite sa a ke Fokal li menm ke l bay, ke nou menm o nivo de ministè anviwònman, nan travay men nan men avèk moun nan Mòn Lopital ke nou vle ofri popilasyon an. Fokal montre nou, menm jan sa ap fèt nan lòt peyi, tankou an Kolonbi, o Venezyela, yo ap transfòme katye popilè yo, Fokal montre nou ke li posib. E se nan sans sa a, se nan direksyon sa a, ke manda prezidan an ban nou pou nou kontinye travay avèk popilasyon an pou transfòme katye yo nan Mòn Lopital. E m ap kite plas la a prezidan an, paske l gen anpil bagay pou li anonse nou. Vizyon an, rèv lan, se li menm, nou menm, se nan operasyonalizasyon an ke nou ye, se nan estrateji an. M ap kite prezidan an fin di nou sa l pote pou nou. Konnen ke ministè anviwònman avèk Fokal la pou operasyonalize sa prezidan an pral di nou. Mèsi. Sa se lekòl tè la. E la nou gen 1500. Nou gentan gen. Epi bon, voilà, et on a déjà commencé, on a déjà un puits qui est déjà foré ici pour l'eau potable. Si nou fè yon ti vire, nou pral wè, nou pral wè la, n ap fè konstriksyon rezo chato dlo a. E jodi a, nèg yo kòmanse fouye pou pase tiyo alimantasyon dlo potab. La se le parc industriel. Le parc industriel. Tout le mouvement de, les mouvements de terre sont déjà terminés pour le parc industriel. Voilà. Lamòt lan, genyen 5 E yo, ki se fondamantalman anplwa ekonomik, men asosye avèk le konsèp edikasyon, enèji e anviwònman. E nan efò de kreyasyon anplwa e rekonstriksyon peyi a, gon lòt vitès ke kesyon sa a pran, patikilyèman avèk konstriksyon de vilaj sa ki pral genyen, ki pral kapab abrite 15 000 fanmi. E nan sans sa, konsèp anviwònman li entegre nan konstriksyon vilaj sa, e sa k fè ke nou la jodi a, paske youn nan bagay, apa de kesyon pyebwa e amenajman peyizaj k ap entegre anndan vilaj sa, men nou gen yon bagay an tèm deksperyans pilòt ke nou pral fè ladan l, se kesyon sibstitisyon charbon de bois a enèji GPL. Tout kay sa yo ke nou wè la, yo pral ekipe, yo pral ekipe, sa se yon pwogram ke prezidan an li menm mande m pou mwen mete an plas. Yo pral ekipe de gazinyè k ap fonksyone o GPL. Donk se youn nan rezon ke nou nan yon premyè vizit pou nou vin gade enfrastrikti sa yo, kòman yo ye, pou yo pral resevwa bagay sa yo. Se anfèt 15 000 fanmi ki pral nan zòn metwopolitèn nan la ki p ap gen pou l itilize chabon, li pral kapab rantre dirèkteman o GPL. Donk gon faz dedikasyon ki pral akonpanye moun sa yo pandansetan ke yo pral pran swen de vilaj sa, de peyizaj vilaj lan, men yo pral aprann itilize yon enèji ki pa mete kesyon reforestasyon, pwogram de reforestasyon ke nou pral lanse a an danje. Nan kad pwogram nou an, nou pral gen non sèlman ladan l de plant ki pral rekonstitye forè, men nou gen de plant a kwasans rapid e ke nou pral kòmande yon seri de semans dayè ki pral pèmèt ke rapidman, nan kèlke mwa, ou wè ke gen de plant k ap pouse e kantaske plant sa yo kapab sibstitye pa yon seri de lòt espès ki yo menm gen long dire de vi. Men sa se de manyè entegre e nou pral wè ke lè moun yo pral amenaje bò isit lan, yo pral amenaje nan yon vilaj kote ke kesyon anviwònman entegre ladan l. E sou tout konstriksyon ke gouvènman an pral fè, se menm apwòch sa ki pral genyen kote ke konsèp anviwònman lye avèk abita a, jan nou di l lan, se yon devwa pou gouvèneman an pou li pèmèt ke tout Ayisyen viv yon kote ke li santi l byen, ke vi l pa an danje, ke byen l pa an danje. E nan kad vilaj yo pral gen yon komite de swivi, paske youn nan bagay ki fondamantal, se kominote an li menm ki pou pran tèt li an men, ki pou pèmèt ke l jere espas kote ke l ap viv la. Se pa nou menm gouvènman ki pral jere l pou li, se chak abitan nan vilaj la ki pral mete tèt yo ansanm pou konstitye yon komite de jesyon de vilaj sa a, se yo menm ki pral gen pou yo pran swen de vilaj la. Byen antandi, nou menm gouvèneman, nou pral veye aske travay sa a li fèt byen. Pandansetan ke n ap fè pou ke kabon pa itilize anndan vilaj sa a, men nou pral fè an sòt ke dechè ki pral jenere yo, yo jere de manyè entegre. E se youn nan aspè biwo dinovasyon teknolojik nou an pral entegre pwojè sa a pou kòmanse mete sistèm de jesyon entegre de dechè a e ki pral fè pati de fòmasyon ki pral genyen pou abitan ki pral vin genyen pou yo viv nan vilaj sa a. Fim k ap fè konstriksyon sa a ap genyen pou remèt disi lafen di mwa de desanm yon ansanm dinite e nou pral gentan wè ke vizaj zòn sa a pral transfòme. Nou pral genyen pou nou mete yon ansanm despès a kwasans rapid ki pou pèmèt ke lè moun yo amenaje, se pa anba solèy sa a ke nou kanpe la a ke yo ye, e n ap di ke n ap transfòme espas sa a an yon oazis nan mitan, e nou kapab di zòn, yon zòn ki efektivman a trè fèb pluviometri, men gen de bagay ki posib ladan l. E youn nan bagay ke m te bliye mansyone, nan vilaj sa a gon lekòl, e lekòl sa a, l ap gon ansanm daktivite anviwònmantal k ap entegre ladan l pa rapò a kominote a. E sa a se pral youn nan premye egzanp de vilaj ekolojikman entegre, anviwònmantalman entegre k ap genyen, kote ke ap gen anplwa. E n ap di tou ke sa nou ta kapab rele l yon vilaj 5 E, paske ap gen anplwa, ekonomi ladan l, l ap gen enèji ladan l, l ap gen anviwònman ladan l, anplis de edikasyon. Donk 5 E yo ap ateri. 3 jou, Ayiti resevwa twazyèm reyinyon komite ministeryèl pwojè koridò biyolojik trinasyonal ki se yon inisyativ ki lanse ofisyèlman an 2007 nan deklarasyon de Santo Domingo antre Kiba, Ayiti e Repiblik Dominikèn. Inisyativ koridò biyolojik la se yon inisyativ ki vize mete ansanm efò ke gouvènman ayisyen, gouvènman kiben avèk gouvènman dominiken ap fè pou reyabilite anviwònman 3 peyi sa yo, pou favorize ke plant avèk zannimo ki gen nan peyi sa yo kapab konekte youn avèk lòt, men nan yon konsèp de koneksyon tou kiltirèl, istorik, e ekonomik e sosyal, paske 3 peyi sa yo, yo gen yon istwa ki pataje, yo gen yon ansanm de kilti, e se 3 peyi yo chak, yo nan yon nivo ekonomik epi yo gen yon sistèm de gouvènans ki yon ti pe diferan. Nan sans sa, 3 gouvènman sa yo met tèt yo ansanm pou yo fè ke koneksyon antre pèp yo posib, e se konsa an 2007 te gen deklarasyon de Santo Domingo a ki te siyen. Aprè 2 ane de travay, 3 gouvènman sa yo te prepare ansanm yon plan de travay e ki valide an jiyè 2009. E apati de plan de travay sa a, Linyon Ewopeyèn te finanse yon pwojè, pwojè sa a ki se pwojè etablisman de koridò biyolojik la. E depi madi, Ayiti resevwa twazyèm reyinyon sa a, kote ke se te okazyon pou nou te fè, nou menm minis peyi Ayiti, Dominikani avèk Kiba pou nou evalye avanse ki fèt anndan pwojè sa a e pou nou bay direktiv pa rapò a kòman yo pral fè pou yo avanse avèk aktivite ki gen nan pwojè a. Rezilta ki soti nan travay sa a ki fèt pa 3 ekip teknik de 3 peyi yo e 3 delegasyon ministeryèl sa yo, se defini yon ansanm de priyorite, notamman pa rapò a yon ansanm de pwojè d'altènativ de sibzistans ki dwe dewoule nan yon ansanm de sit ke nou seleksyone nan peyi a. E nan sit sa yo, nou kapab di gen Dosmon e nan Wanament ki te akeyi deja, ki genyen deja yon sant de pwopagasyon vejetal ki an plas depi tanto 2 zan, ki pèmèt ke nou pwodui pase 200 000 plantil, ki youn nan desizyon ki pran pandan reyinyon sa a, se ogmante efò de devlòpman de Dosmon dan le Nòdwès, dirèkteman a Wanament. E lòt zòn ki seleksyone tou pou nou al devlope yon ansanm de pwojè pilòt, nou genyen zòn Masif Mate, patikilyèman zòn de Fò Dorèt ki nan tèt Akayè, ki se yon zòn ke Leta enpe abandone, ki pa t gen wout, ki pa t gen yon ansanm enfrastrikti, e se youn nan zòn ke nou pral devlope yon pwojè pilòt ladan l. Twazyèm kote, se l'île de la Gonâve, egzakteman la pati nòwès de la Gonâve, zòn nan Kafe, kote ke nou pral mete yon ansanm de pwojè d'altènativ de sibzistans pou kominote yo. Answit, nou gen Basen Ble nan sidès, e ki li menm di kote de Jakmèl, egzakteman nan lokalite Lavanno, ke nou pral mete yon ansanm d'aktivite. Aktivite sa yo, yo pral entegre non sèlman aspè anviwònmantal, men aspè ekonomik, aspè sosyal, kreyasyon danplwa, e yo rantre dirèkteman an menm liy pa rapò a efò ke gouvèneman prezidan Martelly e premye minis Lamothe ap devlope nan kad yon priyorite fondamantal ki se kreyasyon danplwa, ekonomi lye avèk kesyon reyabilitasyon anviwònman oubyen frennen degradasyon anviwònman. Se nan sans sa a nou te genyen, anplis de delegasyon ministeryèl dominiken e kiben, nou te gen avèk nou reprezantan Inyon Ewopeyèn ki te la tou, e nou te gen avèk nou la directrice régionale du programme des Nations Unies pour l'environnement, ki li menm se ajans Nasyonzini sa a k ap jere pwojè sa a pou le kont de 3 peyi sa yo. Depi ke ou gentan rive la, ou wè kanal la, ou pa menm bezwen ale. Aksyon an kounye a la, se kiraj lan ki pou kòmanse depi anwo pou pèmèt ke ou jwenn pwofondè, ou konprann, ravin nan. Si se pa, ou pa menm bezwen al anba, se menm bagay la. W ap kòmanse la, w ap desann nèt. Depi ke ou gen 60 santimèt dlo ladann, tout zòn sa a gentan inonde. Donk vwa pou anba, sa vle di konklizyon an gentan klè. E nou menm pou pandan ke nou vin pran ministè lan, prezidan an avèk premye minis lan, nan objektif de asenir zòn Site Solèy, anpil kanal ki genyen ki mennen dlo k ap desann soti nan mòn lopital anba pa bò isit, nou te resevwa direktiv de premye minis lan avèk prezidan an pou nou aji alafwa anba e anwo. Se nan sans sa a nou kòmanse yon travay dasenisman o nivo de Jalouzi. Sa genyen 10 jou e jounen jodi an la nou anba nan Site Solèy pou nou konekte efò ki kòmanse nan Jalouzi an avèk efò ki pral kòmanse nan Site Solèy. Donk, pandan semèn ki sot pase an, nou resevwa, nou retire plizyè dizèn de milye de mèt kib de dechè nan yon dechaj sovaj ki genyen nan Jalouzi, ki genyen plis pase 20 tan, depi 1990, yo pa t janm retire fatra nan Jalouzi. Nou menm nou kòmanse fè aktivite sa a. Jodi an la, nou nan Site Solèy, akonpanye de sekretè deta anviwònman, senatè, kolektivite teritoryal, responsab òganizasyon yo, pou nou vin konstate sitiyasyon kanal Tibwa, kanal Sen Jòj, kanal Tesina, nan Site Solèy. Nou pase nan anpil zòn kote ke n ap konstate jan ke gon bezwen ijan pou nou entèveni. Entèvansyon sa a, se pa sèlman nan lide de kreye anplwa ki nesesè, piske pèp la bezwen travay, nan rantre lekòl lan, pèp la bezwen mwayen pou akonpanye timoun yo pou voye yo lekòl. Se vre ke efò prezidan Martelly avèk premye minis de bay lekòl lan gratis nan diferan kote, men li dwe akonpanye tou de youn nan E fondamantal yo ki se kreyasyon danplwa ki makonnen avèk kesyon sekirite enèjetik ke n ap travay e kesyon anviwònman. Nan sans sa a, anviwònman an vin yon zouti pou kreye anplwa, pou pèmèt ke genyen sikilasyon de fon, pou pèmèt ke popilasyon an fè fas a sitiyasyon ke yo ap viv lan. Nan sans sa a, nou konstate kesyon an, ekip teknik nou a, men nan men avèk SMCRS e TPTC pral fè tout travay yo avèk òganizasyon de baz yo pou planifye e touswit, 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 nou di l ankò, se angajman sa a ke nou pran, nou pral kòmanse aji. E nou bay.